Esa misiva se agregó una lista de 15 medidas anunciadas por el gobierno. Mira cómo están los niños aquí. Los niños se están asfixiando aquí, estaban desalboroteados porque la policía vinieron a darle golpe a los que estaban en la puerta porque estaban reclamando su derecho y tirando hasta bomba para adentro de la escuela. Saludos, comunidad de Último Minuto, soy Edra Gutiérrez y me encuentro en las inmediaciones, como pueden apreciar, del vacacional de Jaina, donde cientos de extranjeros han sido traídos acá desde el lunes que inició esta jornada de migración. Hemos podido hablar con varios de los padres, que en su mayoría son menores los que se encuentran acá, y dicen que no han podido tener respuesta ni saber cuál es el estatus que tienen sus hijos. Yo fui al egreso, una guagua, lo agarré la guagua con todos los haitianos adentro, lo traí para acá. Frente a las actuales circunstancias que vive nuestro país, la República Dominicana, marcada por un flujo migratorio irregular sin precedentes. Yon mesye, vye maldit. Yo se di se maldit nou ye vre. Pase moun pa te ka vin ap pase mizè la konsa. E bagay sa a. Gwo tansyon nan lekòl piblik en el día del jueves 1 de mayo 2025. Mezanmi, jan n ap gade sou ekran la, bagay yo dejenere sou teritwa nasyonal dominikèn nan nan dènye manda Luis Rodolfo Abinader la. Gwo kou wi nan República Dominicana. Nèg yo debake anndan yon lekòl piblik, tire gaz akrimojeno, tire bonba anndan lekòl sila. Divès paran dominiken ak ayisyen t ap kouri ak dlo nan je pou al chèche pitit yo nan jounen an anndan lekòl sila. Mezanmi, sanble prezidan dominiken Luis Rodolfo Abinader deside kite non l nan istwa peyi a. Paran sila yo ki t ap kouri pou al chèche pitit yo, menm viktim nan kouri lòt ki tonbe, menm koz aksidan. Se pa ti bagay k ap pase sou sòl dominiken an. Men kontrèman ak kèk videyo k ap sikile en las redes sociales, se pa agente de la migración ki te debake anndan lekòl sila, men se te polisye nasyonal. Rete konekte, plis detay ap vini nan yon ti tan, n ap konnen tout bagay. Mezanmi, jan n ap gade la, se nan Centro Vacacional Haina, kote ki genyen, kote yo toujou al mete migran ayisyen yo, bagay yo parèt vrèman konplike. Divès familiares denuncian detenciones irregulares de menores y embarazadas durante operativo migratorio. Pandan moman operatif migratwa, gason pa kanpe, gason ak fanm pa kanpe, menm timoun piti pa epanye sou teritwa nasyonal Dominikana. Nou kapab gade pou nou wè yo depòte fanm ansent menm jan avèk fanm ki fèk akouche. Ebyen, sa k pase nan Centro Vacacional Haina, jan òganizasyon dwa imen ki denonse sa deja, se pa ti bagay piti ki genyen kote yo kontinye ap depòte menm timoun piti. Divès paran dominiken, zak diskriminasyon ki vrèman ak vyolasyon de derechos humanos ki aplike sou teritwa nasyonal Dominikana, kote paran yo t al chèche, gen anpil dominiken nwa, yo pran pitit yo, yo depòte yo, panse se te ti ayisyen yo ye. Ebyen, konsa tou gen se ayisyen ak dominiken ki fè pitit ansanm, y al chèche yo, se pa ti bagay. Plis detay ap vini. Yon lòt kote, li gen el expresidente de la República Dominicana, Leonel Fernández, ki kontinye imilye Abinader. Leonel Fernández kritike Abinader e rizibye Abinader. Li mande pèp dominiken an pou rete konfyan ansanm avèk li, ke se li menm k ap genyen nan pwochèn eleksyon 2028 yo, pandan l pwofite voye yon mesaj bay pèp la. Epi li te reyaji sou dosye depòtasyon masiv migran ayisyen yo. Nou konnen m pa t jwenn tan mete videyo sa pou nou nan emisyon m te pase deja, men la nou pral kapab gen chans pou nou kapab gade tout emisyon sila. Rete konekte. Mezanmi, se vre moun yo toujou itilize bagay ayisyen yo pou yo kapab fè pib, fè politik yo pito, men ann al swiv pou nou wè dosye Leonel Fernandez la, ki kote sa prale. Nou pa pral di moun bat bravo, men sanble bagay yo ka pran yon lòt direksyon. Pa bliye lè moun yo bezwen fè kanpay politik yo, se sou do ayisyen yo fè l. Ebyen, jan w ap gade sou ekran an, se pa ti bagay piti ki genyen. Mezanmi, gade machin y ap pote ayisyen yo nan República Dominicana, se machin ki kapab menm fè w vomi lè w antre anndan machin sila. Menm ajan migrasyon yo pa vle rete anndan machin sa. Machin nan vrèman santi, li vrèman sal, li vrèman lèd. Ebyen, organizaciones de derechos humanos kòmanse denonse fason y ap kritike, fason y ap depòte ayisyen yo, byenke yo vini avèk 58 nouvo machin pou kapab mete migran ayisyen ilegal sila yo. Mezanmi, anpil bèl fanm, gade yon bèl fanm, bèl souri, men mezanmi, se move moman y ap pase anba men ajan migrasyon yo. Men kanmenm, fò yo fè yon ti souri bay kamera. Ebyen, videyo sa te rive jwenn nou, nou pa t kapab pa poste l pou ou. Ebyen, n ap tann Leonel Fernandez ki vini avèk pwopozisyon li avèk pèp dominiken an, tankou sektè agrikilti a ak konstriksyon yo ki deja paralize koz pa gen ayisyen ki pou travay. Ebyen, ki fè pèp la rete konfyan an li menm, li pral rezoud kriz migratorya ki genyen anndan peyi sila a pou ke moun yo pa rete toujou san moun ki pou travay ansanm avèk yo. Ebyen, rete konekte, plis detay ap vini nan yon ti. Mezanmi, gen anpil moun k ap poze m kesyon, k ap di DGM, kisa pou m fè, èske pa gen opòtinite pou m kapab legal sou teritwa nasyonal Dominikana? Wi, mwen vle sispann kouri devan ajan migrasyon yo tout jounen. Wi, gen opòtinite pou kapab legal. Pero opòtinite ki gen ou kapab gen yon ti kanè permiso de trabajo pou rete legal sou teritwa nasyonal Dominikana, oubyen ou kapab gen rezidensia. Kisa l ye? Ebyen, nan finisman emisyon sila, mwen pral di w kisa w kapab fè pou kapab rete legal sou teritwa nasyonal Dominikana. Pwofite pataje emisyon sa ansanm avèk yon lòt moun. Bonjou, bonjou, bonswa moun mwen yo. Saludo, un saludito para todos los miembros y seguidores de mi plataforma en las redes. Bonjou, bonswa pou tout moun k ap tande emisyon sa, k ap tande nou nan lang kreyòl, nenpòt kote ou ye nan moman sa, nou salye w, espesyalmente tout fan reyèl ak sipòtè platafòma sila ki abòne, ki toujou pataje, ki toujou like videyo nou yo. Mwen deja swete nou ankò bienvenido a todos y todas. Byenvini sou platafòma DGM Migration Info Kreyòl, chanèl moman. Si w poko abòne, e tou pwofite fè sa koulye a pou w pa rate pyès nan ribrik nou yo e platfòm bon jan enfòmasyon. Mwen se Rodolfo Jimenez, mwen se yon ajan migrasyon. Mwen riske djòb mwen pou m kapab toujou ede nou rete enfòme sou migrasyon. Ann antre egzakteman kounye a nan aktyalite a, enfòmasyon último minutos. Último minutos. Gwo tansyon nan República Dominicana, prèske tout moun ap viv sou presyon anndan peyi a, dominiken tankou ayisyen. Se gwo fim dyab nèt k ap jwe nan moman anndan peyi sa. Mezanmi, se pa fim ni se pa teyat, ann al swiv kòman sa ye. En esa misiva se agregó una lista de 15 medidas anunciadas por el gobierno. Mira cómo están los niños aquí. Los niños se están asfixiando aquí, estaban desalboroteados porque la policía vinieron a darle golpe a los que estaban en la puerta, porque estaban reclamando su derecho y tirando hasta bomba para adentro de la escuela. Saludos, comunidad de Último Minuto, soy Edra Gutiérrez y me encuentro en las inmediaciones, como pueden apreciar, del vacacional de Jaina, donde cientos de extranjeros han sido traídos acá desde el lunes que inició esta jornada de migración. Hemos podido hablar con varios de los padres, que en su mayoría son menores los que se encuentran acá, y dicen que no han podido tener respuesta ni saber cuál es el estatus que tienen sus hijos. Yo fui a Alegreza, una guagua, lo agarré la guagua con todos los haitianos adentro, lo traí para acá. Frente a las actuales circunstancias que vive nuestro país, la República Dominicana, marcada por un flujo migratorio irregular sin precedentes. Non, mesye, vye maldit. Yo se di se maldit nou ye vre. Pase moun pa te ka vin ap pase mizè la konsa. E bagay sa, ki koulè l ye la? Dènye nouvèl k ap domine aktyalite a nan República Dominicana ki sou plennde pèp dominiken menm jan avèk divès ayisyen sou teritwa nasyonal Dominicana ki gen pitit yo anndan lekòl leta yo, nan lekòl piblik yo. Los miembros de la Policía Nacional Dominicana anvayi anndan yon lekòl piblik, menm al tire bonba anndan lekòl sa yo, kote plizyè timoun viktim, plizyè paran te gentan debake anndan lekòl yo pou al chache pitit yo, ayisyen tankou dominiken. Rimè sa a ki te menm fè kwè ke se te pito se ta los miembros de la Dirección General de Migración ki te debake anndan lekòl yo pou al chache pitit ayisyen oubyen timoun ki ilegal pou kapab depòte yo. Mezanmi, se pa konsa, poko genyen vrèman yon dosye konsa pou ayisyen, pou migrasyon rantre al chache anndan lekòl yo, men pito se te los miembros de la Policía Nacional Dominicana. Ann al swiv ansanm avèk mwen kòman sa te ye. Bomba aquí. Hasta para dentro de la escuela, hasta para dentro de la escuela tiraron bomba. Mira cómo están los niños aquí. Los niños se estaban asfixiando aquí, estaban desalboroteados porque la policía vinieron a darle golpe a los que estaban en la puerta, porque estaban reclamando su derecho y tirando hasta bomba para adentro de la escuela cayeron bombas. Y aquí están los niños, se estaban asfixiando toditos los niños adentro de la escuela, porque ellos lo que vinieron fue a maltratar a la gente. Ellos no vinieron a apoyar el ciudadano, sino solamente ellos vinieron fue a hacerle daño. Este no era un capitán que le llaman Mato ahí, del ejército. Así mismo es, así mismo es. Así mismo es. Tèt fè mal la kòmanse nan República Dominicana, jan n ap gade a, se te anndan lekòl yo, men se pa sòl los miembros de la Dirección General de Migración. Sa n ap gade la, videyo sa, mezanmi, se yon bagay ki parèt vrèman tris nan fason machin yo ap pote migran ayisyen nan República Dominicana, menm jan avèk timoun piti. Machin sa yo pa menm bon ankò, yon sòt de ansyen machin. Li gen organizaciones de derechos humanos nan República Dominicana ki denonse sa yo. Talè, m pral mete videyo sa pou nou, men menm bon m antre anvan nan dosye Leonel Fernandez la ansanm avèk nou. Ebyen, el expresidente de la República. Dominicana, Leonel Fernandez, frape Luis Abinader. M pa t jwenn chans fè nou tande emisyon, fè nou tande videyo sa nan emisyon k pase yo, paske bagay yo te deja twòp nan men nou. Ebyen, ann al tande ansanm avè m kòman Leonel Fernandez t ap mete nan bòl Abinader. Leonel Fernandez tou voye yon mesaj bay pèp dominiken e menm espere ke se li menm k ap gen nan pwochèn eleksyon ki pral vini la yo pou l kapab chanje bagay yo. Leonel fè, m ap tou ba nou rezime a konsa. Ebyen, Leonel Fernandez tou pwofite pale sou dosye migrasyon k ap, depòtasyon masiv migran ayisyen k ap fèt sou sòl dominiken an, kote ansyen prezidan an pale anpil koze ki soleplende anpil moun ki pa t panse avèk reyaksyon sa yo ke ansyen prezidan an Leonel Fernandez ta pral vini ansanm avèk yo. Leonel Fernandez ki menm touche sou tèm depòtasyon masiv yo ke Abinader ap fè ki pa respekte ansanm avèk lalwa. Leonel Fernandez frape Abinader jis nan zo nan yon ti videyo ki te dire anviwon 8 minit. Ann al tande ansanm avè m kòman sa ye, m ba nou yon ti rezime. Pueblo dominicano, ante la situación de deterioro que nuestro país ha venido experimentando en lo concerniente a la migración masiva ilegal de ciudadanos haitianos, así como del incremento del narcotráfico y la criminalidad, en representación de nuestro partido, la Fuerza del Pueblo, hicimos una petición a las actuales autoridades del gobierno para que convocaran a diferentes sectores de nuestra sociedad a un diálogo nacional sobre esos temas. El pasado viernes 25 de abril, el ministro de la Presidencia, licenciado José Ignacio Paliza, por instrucción del presidente Luis Abinader, nos invitó a participar en un encuentro en el marco de un pacto nacional para la formulación y ejecución de políticas de Estado frente a la situación en Haití. En esa misiva se agregó una lista de 15 medidas anunciadas por el gobierno el pasado 6 de abril para enfrentar la inmigración ilegal. Respecto de eso, en la Fuerza del Pueblo consideramos que efectivamente, frente a las actuales circunstancias que vive nuestro país, la República Dominicana, marcada por un flujo migratorio irregular sin precedentes, se requiere abordarlo con seriedad, sensatez y sentido de urgencia. No podemos ignorar la realidad que se vive en nuestras comunidades y en la frontera. A diario, cientos de personas cruzan desde el vecino Haití buscando en nuestro territorio la seguridad y las oportunidades que lamentablemente no encuentran en el suyo. La República Dominicana, fiel a su tradición humanitaria, ha tendido la mano siempre que el pueblo haitiano ante la adversidad lo ha necesitado. Wow, wow, c'est intéressant, hein? Formidable, magnifique. Ebyen, videyo sa w sot gade la, emisyon sa, se yon emisyon ki pase prèske 2 fwa pa jou sou chanèl YouTube DGM Migration Info Créole. Ebyen, si w ta bezwen fin swiv tout enfòmasyon yo, al monte sou YouTube, make DGM Migration Info Créole, epi abòne ansanm avè yo, kite yon ti kòmantè, yon like, epi di se mwen menm ki refere w. Konsa, w ap kapab toujou jwenn tout videyo enfòmativ ke yo toujou pataje yo detanzantan. Se pa mwen ki fè videyo yo, se kote m pran l lan m refere w. Anben al abòne avè yo kounye a non.